Le Journal d'Haïti. Pale imigrasyon, imigrasyon peyi Bahamas depòte plizyè dizèn Ayisyen ayè. Se avyon World Atlantic ki depoze depòte sa yo. Pa bò isit, Ayisyen sa yo pase plizyè mwa nan prizon Bahamas anvan yo depòte yo paske yo pa t gen papye legal. Kèk nan depòte sa yo te nan mikwo Gregory Jean Philippe. Nou vini nan World Atlantic. Pi gwo pwoblèm nou konfwonte anndan Bahamas, nou pa gen yon reprezantan ki se yon, kidonk yon konsila, ki pou reprezante okenn Ayisyen anndan Bahamas. Gen Ayisyen yo bat, yo kale yo, yo pran kòb nèg yo lè pou yo repatriye yo nan peyi yo, ki vle di depòtasyon. Lè pou nèg yo vini, imigrasyon bahameyen pran braslè ke ou pa moun yon braslè, ok, sa fè m kenbe pa m nan men m. Ou wè sa? An m, oh non, non. On lè ki yon braslè detache. Pa detache, pa detache. Youn detache, ok. Men li. Ou wè non sa, men li. Y ap vann ou non sa, anndan Bahamas. Men ban m li, olye ou pran yo, li pa p regle anyen, pou li pa rive nan pòt, anndan zòrèy prezidan, reziye w, ou mèt tou al ak kamera yo. Sa pa vle di mwen anyen. Non, depi konbyen tan nou nan pi fò nan nou? Nou gen mwa prizon. Jodi a se jodi a 26 Nou te nan prizon? Ya. Gen nèg ki pran. N ale ilegal, kidonk, paske pa gen okenn anyen nan peyi a pou fè sa nou fè. Nou pa gen konsil. Nou pa gen konsil. Bagay nou bezwen. Nou bezwen Se konbyen nou ye la? Nèg yo fè nou pase mizè. Lè yo mete nou sou lin pou yo ban nou manje. Lè nou ape nan lin yo, yo pa nou. Bahamas? Frè m, mwen gen yon ane nan peyi a, frè. Mwen menm, 14 an nan peyi a. Mwen, konbyen tan mwen menm, 14 an nan peyi a? 14 an, yo mete m deyò. Imigrasyon bat mwen, poutèt m di m grangou manje vin a 10 è, imigrasyon bat mwen. M pa gen anyen, m pa gen anyen. Ayisyen kounye a ble e wouj, la prizon, nou fè 6 an yo ka vini, se yo vin viktim mwen. Men kote m blese la, yo bat mwen pou anyen. Pou manje, y ap bat moun nan peyi Bahamas. M gen 3 zan 5 mwa Naso. Yo, men kòman yo pran m? Yo fè m pran 15 jou prizon, brile prizon. Sere nou yon kote san mwen. Sèl sa m ta renmen, m ta vle pou yo fon jan. Paske m ta vle peyi a chanje pou nou sispann ay pase mizè nan peyi a. Pou yo ban nou yon lòt reprezantan nan peyi Bahamas. Reprezantan la pa bon. Nou pa gen bon reprezantan Bahamas, pou yo ban nou yon lòt reprezantan Bahamas. Pou peyi a chanje, pou nou sispann ay pase mizè lakay nou. Se sèl sa. Yo ban nou manje, yo ban nou manje. Peyi a chanje. Jeff, Jeff. Ya, m ak misye nou pran kou. Paske yo maltrete nou, yo maltrete nou. Nou mande imigrasyon, nou di silvouplè, fè nou wè konsila ayisyen silvouplè pou l pale avè nou plis, paske nou anpil, nou mande pou nou wè konsila. Imigrasyon di nou wè, si nou te gen moun, nou pa, jan yo mete nou pil sou pil andedan la, nou pa t ap konsa. Se sa y di nou. Nou tout nasyon yo ba yo valè. Menm manje yo di tout nan ban nou manje non, se paske gen lòt nasyon avè nou nan prizon ki pa ban nou manje. Men si se sèl Ayisyen, se moun nou ta mete moun la fè grangou, se sa yo di. Konsila la anba pye nou, n ap mande pou nou yon jou. Nan ki avyon nou vini la? Nan ki avyon yo depòte nou la? Atlante. Well, Atlante. Konsila la, li ban nou telefòn pou nou rele sou radyo, yon radyo ayisyen ki gen Naso. Nou rele, li pran telefòn, li di l ap vini, nou pa janm wè l. Non, nou ta mande, pliske se yon nasyon nou ye, se yon pèp nou ye. Tout kote, se pa sèl Ayisyen ki kòm imigran k al nan lòt peyi. Nou mande Jovenel Moïse pou li pran sa an men. Moun ke l voye reprezante Ayisyen nan Bahamas la, se yon pòtre nou ye ke l mete nan Bahamas. Moun sa nou mande l, Jovenel Moïse, pou l bon konsekan, pou l konnen nou menm antanke Ayisyen, menm Angle, gwo Angle k nan prizon avè nou, li di, men k ap maltrete Ayisyen la nan tè Bahamas, li menm ki granmoun, li konn istwa Bahamas ak Ayiti. Ou menm, Jeff, poukisa ou te kite Ayiti? Mwen menm, m pa t kite Ayiti lè m te Ayiti. Mizè k te fè m kite peyi a, m al chache lavi miyò lòt bò dlo. Vwala, kèk nan depòte Bahamas yo ki te nan mikwo Grégory Jean Philippe. Se te yè. Ban nou al fè yon ti pale oubyen dwa de repons avèk sitwayen sa Moïse Cadet ki te responsab biwo rejyonal Nò pou Lotri Nasyonal, swit avèk entèvansyon Dorvil ki se responsab relasyon piblik nan Lotri an yè. Donk, Moïse Cadet li menm te vle reyaji rapidman sou sa. ki genyen, pwoblèm sa ki genyen nan lotri nan nivo depatman Nò lan, kote genyen yon gwoup anplwaye ki yo menm menase kanpe travay e ke direksyon jeneral lan ta di l pa rekonèt yo. Dorvil, padon, Maxo Cadet, bonjou. Bonjou Guerrier e bon retablisman a Bob. Bonjou a Patrick Moussiak, bonjou a tout oditè, oditris Radio Caraïbes FM. Mwen se Moïse Cadet. E madan Margaret Fortivé te mande m pou m te bay yon kout men nan lotri nasyonal la. M te di Margaret m pa gentan vi responsablite m e m te gen yon bagay m t ap jere dan le Nò. M di m p ap kapab. Margaret rantre dan le Nò, Margaret rele m lè Okap. I di m, Moïse, sa k pase? M di m anfòm. I di, a! Ou panse lotri a pa t gen kòb? Ou rete w ap jwe, ou pa vle bay kout men. M di Margaret, kòm m gen kesyon politik mwen pa rantre dan le Nò nan kad vizibilite, m ka bay kout men, m ka bay de twa moun. Efektivman, se konsa yo rele m. M pran machin mwen, m te dan le Nò, m antre Pòtoprens, m moute avèk yon sèten Wèlden Dagen Gason, m prezante l, i fè badj pou Wèlden, pou Wèlden kòmanse travay. Nou desann. Li fè badj pou ou tou? Ki? Li fè badj pou ou tou? Wi. Nou desann Okap, se mwen ki bay lotri a biwo, se mwen ki ba yo chèz, se mwen ki ba yo enprimant, paske Margaret pa bay okenn materyèl. Yè a, à mon grand étonnement, m tande mesye Dorvil di i pa rekonèt on memorandòm Guerrier Dieuseul, madan Margaret te bay nan dat 7 novanm 2016, kote i te di, m gen dwa nome moun, m gen dwa revoke moun, m gen dwa transfere moun. Guerrier, m te pran le swen, m te fè kopi memorandòm sa yo, m te voye l pou ou, pou w gade yo, e menm madan Margaret Fortuné sa, nan dat 20 fevriye 2017, kote i di la directrice générale de la loterie de l'État haïtien porte à la connaissance du personnel de la coordination du Nord que le mémorandum daté du 7 novembre 2016, signé par la directrice générale de l'institution habilitant monsieur Moïse Cadet coordonnateur, sa vle di ki ban m dwa pou m nome, i di i revoke memorandòm sa, memorandòm sa pa valid ankò nan dat 20 fevriye. Men moun ki gen kontra avèk moun ki gen lèt nominasyon yo, se de moun ki gen lèt sa yo ak kontra depi 21 novanm 2016. E madan Margaret te rantre dan le Nò Guerrier pou on minit, le 4 desanm 2016, kote i te di fòk i rantre Okap. Lè l rantre Okap, mwen menm, m te fè on planifikasyon avèk li pou i te rankontre de tenansye tankou i te rankontre Bèlen Bètran, i te rankontre Altieri Etienne. Mwen menm, lè m rive kote Altieri Etienne, Margaret di konsa, i gon kay l ap konstwi nan Kanade, i pa ka retounen san anyen. Altieri Etienne bay Margaret Fortuné 200 000 goud an likid, an biyè 1000 goud sèlman. Mwen menm ki konte kòb la ki bay Margaret, e Margaret pran kòb sa nan yon anvlòp jòn, i retounen Pòtoprens. Kòb pou fè kisa? Kòb pou lotri an? Margaret, alo? Non, kòb sa, pou kisa l te bay li? Kòb sa se kòb, men sa k pase, ou konnen gon bagay antre ANTB e lotri. Moun ANTB yo di yo prè pou peye, men fòk yo peye a ki moun? Fòk gon lwa ki soti ki regilarize kesyon, paske yo pa vle peye de fwa. Kisa Margaret fè? Margaret rantre Okap, i mande fò i rankontre tenansye, nan rankontre tenansye yo, tenansye yo fè woulman ak Margaret. Menm Margaret sa, pandan i nome yon administratè ki rele Patrick Antoine, i bay Patrick Antoine plis de 200 otorizasyon pou Patrick bay otorizasyon pou li, sa vle di Patrick ap bay otorizasyon sa yo, lè otorizasyon sa yo, kòb la aprè i jwenn Margaret, men i p ap depoze nan BMC nan kont LEH. Lè Margaret desann Okap, i wè tout brigadye, tout sipèvizè k ap travay. Margaret Fortuné te mande, manke gen moun pou ki travay, fòk yo te ogmante plis pèsonèl toujou. E di Margaret nan medya, i te bay pwen de près lendi 5, kote i di, i bay yon memorandòm ki di m ka nome, m ka revoke, m ka transfere moun pou li. Sa vle di, tout laprès ki te la, Curtis Emap, korespondan Radyo Karayib, Jean Wood Paul, korespondan Radyo Vizyon 2000, moun Tele Zenith yo te la e yo gen tep sa yo kote Margaret Fortuné te pale. E fò w swiv, kote dosye a louch. Lè Margaret ap atake yon moun, se li ki pale. Sa vle di mesye Dorvil, li responsab planifikasyon. Sa vle di, se pa li ki ap de nan ka madam Mita Jean Jacques. Ou wè madan Margaret kòman li t ap denigre l, se li ki te pran lapawòl. Sa vle di, Margaret se li ki te e pa bliye nan dosye Moïse ak Margaret la, Margaret gon pwoblèm jamè dodo ke l ap regle avèk. Sa vle di mwen menm sa fè m mal pou m wè li gen relasyon avèk Margaret ke se nan laprès ke l ap. Sa sa vle di ou di pwoblèm jamè dodo? Jamè dodo. Bon, Margaret se te moun mwen. Margaret se te moun mwen. Margaret gon kesyon jalouzi ke li pa gen kapasite pou jere li, epi li voye mesye Dorvil. Men sa rive tande jalouzi nan kisa? Gen bagay ke li di pa konnen, talè, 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 Moïse Cadet. Mwen menm e Margaret. Moïse, Moïse. Sa vle di. Moïse, wi, non, ou konnen, lè w ap pale, fò m fè yon ti tan. Lè w di jalouzi, jalouzi l ap fè pou ou? Wi, jalouzi l ap fè pou mwen, Margaret pa gen kapasite l ap regle yon bagay jamè dodo, epi sa fè m mal ke relasyon w gen ak yon moun ke se nan laprès ke l di. E se sa k fè mesye Guerrier Dufel, m te pran le swen, m te fè kopi, m te voye memorandòm kote li di apati de 20 fevriye, li sou telefòn ou, kote li di li retire, si w di ou retire memorandòm sa apati de 20 fevriye, sè ke ou admèt ke w te bay yon premye 7 novanm 2016, ou admèt ke se ou ki te siyen l. M gen enpresyon ke laboratwa Margaret ap travay avèk li a, yo manke pran le swen pou yo chita pou yo te fè sa. E Margaret konnen mwen menm, s on pwofesyonèl, Margaret konnen pakou m, Margaret konnen mwen menm, m pa on fosè e m p ap janm on fosè. Kòm li di gon plent li te depoze nan pakè, pakè poko janm rele m, mwen menm, m ap rann tèt mwen nan pakè, epi m gen dokiman a lapui k ap disponib pou pakè de Pòtoprens, pou OPC, pou UCREF, pou ULCC, pou Kou Sipèryè dè Kont. Paske pa bliye si Margaret te klin jan yo vle fè parèt la, mesye Guerrier Dufel, tout jounen anplwaye pa t ka kanpe anfas a Margaret, tout jounen pa t ka gen yon arè de travay pou fonksyònman Margaret, pou irespè i gen pou anplwaye. Sa vle di, ou t ap jwenn lòt moun, men poko janm gen lòt moun ou wè ki pale nan sans. Mwen menm sa fè m mal lè on Margaret pou pakou militans li, pou se konsa i jere yon enstitisyon. M panse lè n ap fè militan, men fò n fòme tèt nou tou, fò n gon kapasite pou n bay yon lòt imaj. Dakò, donk ou revoke kounye a, ou di mwen se. Non, se pa revoke m revoke. Mwen m te toujou gen aktivite, m te gen Mathias Varus ke m te nome avèk, m te fè nome yo administratè. Mwen m te toujou andeyò, men sèl sa k ap fèt, m te toujou konnen yo. A mon grand étonnement, Margaret voye yon enstalasyon fèt san m pa okouran. Lè sa a, anplwaye yo kanpe e yo mande pou yo peye yo 6 mwa. Yo te gen 6 mwa, jodi a gen 8 mwa. Sa vle di fòk Margaret peye tout anplwaye yo. E se Margaret ki yon andikap pou lotri a paske nan pran kòb nan mentenansye. M gen yon gwo PDG bòlèt ki rele Roberty Renald Marassa, pwopriyetè Baha Loto. Renald Marassa rankontre m kote li montre m tèks kote Margaret ap pale avè l, Margaret ap mande l pou l ede l. Sa vle di lè Roberty montre m tèks la ak Margaret, m rete etone. M di pou pakou Margaret, m pa kwè Margaret te ka desann nan nivo sa. Bon, menm Margaret sa, mesye Guerrier, li nome Eugène Claudy nan tèt lotri a pou Nòdès. E li mande fò Claudy fè woulman avèk li. Epi Margaret te desann dan le Nò. Sa pou m fini pou m di w, se te nou te peye otèl bèk pou Margaret. Lè Margaret ap vini, li di Pòtoprens poko ap bay chèk la, li di ay pran pri otèl pou li. M ale Vilakana, m pran pri. Lè m di otèl Vilakana l ap peye 175 dola, li di m bay yon fakti ki pi plis ke 175 dola ameriken an. Lè li retounen Pòtoprens pou yo remèt li kòb la, men chache yon lòt kote pou l dòmi. Mwen, Margaret, antanke yon moun ke m gen rapò avèk li, m pa ka kite l dòmi nenpòt ki kote. M peye otèl bèk pandan 2 jou a 140 dola ameriken. M fè Margaret desann, epi sekirite ki t avèk Margaret yo, m fè yo desann nan yon kay ke m gen Monbè lakay. Apre sa, Margaret ale, Margaret pase. Se mwen ki te planifye rankont avèk Margaret, avèk komisè gouvènman, avèk dwayen, avèk direktè polis la, avèk otorite e avèk tenansye Okap yo. Margaret, sa k te gen Okap la, Margaret pran l al avèk li. Kounye a la, Margaret se yon moun chak 15 jou l ap mande w kòb, chak 15 jou l ap ba w presyon, paske li di fòk li make pasaj li, paske li gon kay li t ap fè kay a alepòk. E Margaret te mete yon moun an kontak avèk mwen pou m te fè youn nan tenansye yo te bay yon chèk pou ki te evalye pou 60 sak siman li t ap bezwen. Sa vle di. Sa yo se de bagay ou gen prèv de yo, Moïse Cadet. Moïse. Te temwen e m voye tout foto ba w. Wi, non, non, Moïse, m pa jwenn foto chèk la. Moïse. Moïse Cadet, n ap pral fini. Donk sa w ap di yo la, se de bagay ou gen prèv la pou yo. Wi, m gen prèv, Guerrier, m gen prèv, m gen twòp prèv. Okontrè, m disponib pou m bay ULCC, OPC, pakè de Pòtoprens, UCREF, e prèv sa yo, yo nan men m, e m voye yo ba w sou telefòn ou, w ap gade yo, w ap li yo, e Margaret konnen sa m ap di a pa manti. Non, non, men Margaret, Dorvil talè a, alo? Manti ke w ka wè. Sèl sa Margaret, se yon kesyon Jamè Dodo Margaret ap regle avèk mwen, sa fè m mal pou Jamè Dodo. Konbyen tan nou te renmen? Talè, talè. Se de moun ki te renmen w ap pale la, ou di. Men depi m di w Jamè Dodo, depi m di w Jamè Dodo, Non, se konprann, m konnen. Non, talè, talè. Se te mennaj ou? Ou konnen kiyès ki Moïse? Moïse se zanmi medya sa l ap pale ladan an. Sa vle di. Talè. N ap pral fini. Moïse, Moïse. Mwen se klè, ou konnen mwen m pa tèm Jamè Dodo a m pa twò fin konprann li. Donk se te mennaj ou? Jamè Dodo, de moun ki gen relasyon, kesyon jalouzi Margaret ap regle, li pa gen kapasite voye Dorvil. Ou pa janm wè lè Margaret ap denigre moun, se li ki pran lapawòl, pouki se pa Margaret ki te pran lapawòl, ki te pale, ki te. Men gen yon pwoblèm sitwayen an te poze yè, Dorvil, li t ap pale de jan de òtograf non Margaret ki te mal ekri nan memorandòm w ap pale an, kòmkwa se pa ta li, se ta. Mesye Guerrier, Dorvil mal. mal plase pou l di sa. Gen enstitisyon ki la pou verifye siyati moun yo. E sa Dorvil di a, nòt m voye ba w ki date 20 fevriye a, i demanti Dorvil menm, paske Margaret di i pote konesans kòdinasyon nò ke memorandòm i te bay le 7 novanm 2016 la, ki te siyen pa li menm menm, i nil e non avni apati de 20 fevriye 2017. Dakò. Mèsi anpil, mèsi anpil, Moïse Cadet. Apati de novanm 2016. Dakò. Margaret voye mesye Dorvil, mesye Dorvil griye. E Margaret se moun ki bon nan sa. Margaret se moun lè li di yon bagay jodi a, se pa li l di. Sa vle di pou tout moun ki konnen m, ki konnen pakou m, ki konnen pase m, mwen menm m pa gen de siyati. M gon sèl siyati, se Moïse Cadet. Moïse Cadet. Mèsi anpil, Moïse. Mal pou Margaret ap jere kesyon jamè dodo avèk mwen nan medya. Margaret pou move vwa. E sa Margaret fè a, i pa bon pou sante relasyon i te genyen an, e i pa bon pou sante enstitisyon ke l ap jere ki se Loterie de l'État. Dakò. Ou pa marye, Dorvil? Ou pa gen madanm, Dorvil, non? Alo? Ou pa gen madanm ou menm? Mwen menm? Mwen ak Margaret nou gen rapò lontan. Non, ou menm, an. Nou te nan kolektif Guerrier. Margaret, nou te nan kolektif. Jovenel Moïse, pou l pran konsekans, pou l konnen nou menm antanke Ayisyen, menm Angle, gon Angle k nan prizon avè nou, li di, Dòmi k ap maltrete Ayisyen la nan tè Bahamas, li menm ki granmoun, li konn istwa Bahamas ak Ayiti. Ou menm, Jeff, poukisa ou te kite Ayiti? Mwen menm, m pa t kite Ayiti lè m te Ayiti. Mizè k te fè m kite peyi a, m al chache lavi miyò lòt bò dlo. Vwala, kèk nan depòte Bahamas yo ki te nan mikwo Grégory Jean Philippe. Se te yè. Ban nou al fè yon ti pale oubyen dwa de repons avèk sitwayen sa Moïse Cadet ki te responsab biwo rejyonal Nò pou Lotri Nasyonal, swit avèk entèvansyon Dorvil ki se responsab relasyon piblik nan Lotri an yè. Donk Moïse Cadet li menm te vle reyaji rapidman sou sa ki genyen, pwoblèm sa ki genyen nan lotri nan nivo depatman Nò lan, kote genyen yon gwoup anplwaye ki yo menm menase kanpe travay e ke direksyon jeneral lan ta di l pa rekonèt yo. Dorvil, padon, Maxo Cadet, bonjou. Bonjou Guerrier e bon retablisman a Bob. Bonjou a Patrick Moussiak, bonjou a tout oditè, oditris Radio Caraïbes FM. Mwen se Moïse Cadet. E madan Margaret Fortuné te mande m pou m te ba yo yon kout men nan lotri nasyonal la. M te di Margaret. Le Journal d'Haïti. Pale imigrasyon, imigrasyon peyi Bahamas depòte plizyè dizèn Ayisyen ayè. Se avyon World Atlantic ki depoze depòte sa yo. Pa bò isit, Ayisyen sa yo pase plizyè mwa nan prizon Bahamas anvan yo depòte yo paske yo pa t gen papye legal. Kèk nan depòte sa yo te nan mikwo Grégory Jean Philippe. Nou vini nan Red Atlantic. Pi gwo pwoblèm nou konfwonte anndan Bahamas, nou pa gen yon reprezantan ki se yon, kidonk yon konsila, ki pou reprezante okenn Ayisyen anndan Bahamas. Gen Ayisyen yo bat, yo kale yo, yo pran kòb nèg yo lè pou yo repatriye yo nan peyi yo, ki vle di depòtasyon. Lè pou nèg yo vini, imigrasyon bahameyen pran braslè ke w li. Pa moun yo braslè, ok. Sa fè m kenbe pa m la menm. Wè sa? Ban m, oh non, non, non. Wè ki yon braslè detache. Pa detache, pa detache. Youn detache, ok. Men ni. Wè non sa, men ni. Y ap vann ou non sa anndan Bahamas. Men ban m di, olye ou pran yo, li pa p regle anyen, pou li pa rive nan pòt, anndan zòrèy prezidan, reziye w, ou mèt tou al ak kamera yo. Sa pa itil mwen anyen. Non, depi konbyen tan nou nan pi fò nan nou? Nou gen mwa prizon. Jodi a se jodi a 26 Nou te nan prizon? Ya. Gen nèg ki pran. Pa ban nou manje. N ale. Peyi a chanje. Jeff, Jeff. Ya Mabouchen nou pran kou. Imigrasyon, nou di silvouplè, kite ban nou prizon. Fè nou wè konsila ayisyen silvouplè pou l pale avè nou plis, paske nou anpil nou mande pou nou wè konsila. Imigrasyon di nou wè, si nou te gen moun, nou pa, jan yo mete nou pil sou pil andedan la, nou pa t ap konsa. Se sa y di nou. Konprann? Li di tout leson yo ba yo valè. Menm manje yo ban nou, yo di ki fè yo ban nou manje non, se paske gen lòt nèg ki avè nou nan prizon ki pa ban nou manje. Men si se sèl Ayisyen, se mouri nou t ap rete mouri la frè grangou, se sa yo di nou. Konsila la anba pye nou, n ap mande pou li silvouplè yon jou. vini la? Nan ki avyon yo depòte nou la? Atlantic. Well, Atlantic. Konsil la, li ban nou telefòn pou nou rele sou radyo, yon radyo ayisyen ki gen Nassau. Nou rele, li pran telefòn, li di l ap vini, nou pa janm wè l. Non, nou ta mande, pliske se yon nasyon nou ye, se yon pèp nou ye. Tout kote, se pa sèl Ayisyen ki kòm imigran k al nan lòt peyi. Nou mande Jovenel Moïse pou li pran sa an men. Moun ke l voye reprezante Ayisyen nan Bahamas la, se yon pòtre nou wè ke li mete nan Bahamas. Moun sa nou mande l. Ilegal, kidonk, paske pa gen okenn anyen nan peyi a pou fè sa. Nou pa gen reprezantan nan Bahamas. Nou pa gen konsil. Nou pa gen konsil. Nou pa gen konsil nan Bahamas. Nou pa gen konsil nan Bahamas. Nan Bahamas. Se konbyen nou ye la? Nèg yo fè nou pase mizè. Lè yo mete nou sou lin pou yo ban nou manje. Lè nou apote nan lin yo, yo pati. Depi konbyen tan nou gen Bahamas? Depi kilè nou Bahamas? Frè m, mwen gen yon ane nan peyi a, frè. Mwen menm, m ap viv 14 an nan peyi a. Bon, konbyen tan ou menm? 14 an nan peyi a. Ou menm? 14 an, yo mete m deyò. Imigrasyon ba mwen, poutèt m di m grangou manje vin a 10 è, imigrasyon ba mwen. Kot rad, kot rad nou? M pa gen anyen, m pa gen anyen. Ayisyen pran drapo ble e wouj, lakay prizon, nou wè la, 10 è mwen yo ka vini, se yo vin viktim mwen. Men kote m blese la, yo bat mwen, pou anyen. Pou manje, y ap bat moun nan peyi Bahamas. M gen 3 zan, 5 mwa Nassau. Yo, men kòman yo pran m? Yo fè m pran 15 jou prizon, brile prizon. Sere nou yon kote san mwen. Sèl sa m ta renmen, m ta vle pou yo fè yon jan, paske m ta vle peyi a chanje pou nou sispann ay pase mizè nan peyi a. Pou yo ban nou yon lòt reprezantan nan peyi Bahamas. Reprezantan la pa bon. Nou pa gen bon reprezantan Bahamas, pou yo ban nou yon lòt reprezantan Bahamas. Pou peyi a chanje, pou nou sispann ay pase mizè lakay nou. Yo ban nou manje, yo ban nou manje. M pa gentan vin responsablite m, e m te gen yon bagay m t ap jere dans le Nord. M di, m p ap kapab. Magarèt rantre dans le Nord, Magarèt rele m lè m Okap. Li di m, Moyiz, sa k pase? M di m anfòm. Li di, a, ou panse lotè a pa t gen kòb? Ou rete, w ap jwe, ou pa vle bay kout men? M di Magarèt, kòm m gen kesyon politik mwen pa rantre dans le Nord nan kad vizibilite, m ka bay kout men, m ka bay de twa moun. Efektivman, se konsa li rele m. M pran machin mwen, m te dans le Nord, m antre Pòtoprens, m moute avèk yon sèten Wèlden Dagen gason, m prezante l, li fè badj pou Wèldè, pou Wèldè kòmanse travay. Nou desann. Li fè badj pou ou tou? Ki? Li fè badj pou ou tou? Wi. Nou desann Okap, se mwen ki bay lotri a biwo, se mwen ki ba yo chèz, se mwen ki ba yo enprimant, paske Magarèt pa bay okenn materyèl. Yè a, a mon grand étonnement, m tande mesye Dorvil di li pa rekonèt on memorandòm Guerrier Dieuseul, Madan Margaret te bay nan dat 7 novanm 2016, kote li te di, m gen dwa nome moun, m gen dwa revoke moun, m gen dwa transfere moun. Guerrier, m te pran leswen, m te fè kopi memorandòm sa yo, m te voye l pou ou, pou w gade yo, e menm Madan Margaret Fortuné sa, nan dat 20 fevriye 2017, kote li di.